pou medam yo, se moun ki gen sik regilye ki ka kontwole kolye a. Si sik ou yo li varye, ou gen sik 22, 26, kolye a ka twonpe w. Ou pa ka twò etènize w sou kolye a si w pa gen sik ki stab. Men sa kolye a ye, kòman l fonksyone? Kolye a, kòman l fonksyone? Mwen, se kòm yon chaplè li ye. L ap reponn. Se kòm yon chaplè li ye, epi li gen tout gren ki pakouri sou jou règ la. Tout boul yo, tout ti mayon ladan yo, chak se yon jou. Epi lè règ la vini, epi ou monte l sou wouj la, sa vle di règ la vini. Epi ou kontinye, demen ou avanse l, aprè demen ou avanse l, 3 jou, li tonbe la, epi 4 jou sòti, deplase li pa twò grav, epi sa vle di fò m ta avèk yon kolye pou m ta eksplike w. Fò m ta eksplike w li san kolye a. Wi, epi chak peryòd yo gen yon koulè diferan. Metòd sa w ap di a, li rele metòd almanak. Men m twouve ke nan ki sitiyasyon fanm peyi nou ye, kote ke gen de metòd ki la pou li, yo pa konnen si yo egziste, yo pa konn non yo, se di, paske metòd sa se yon metòd almanak li ye, kote ke Leta te sipoze mete de ajan de sante nan tout sant de sante yo pou vilgarize tout lis metòd fanm nan kòmsi pou l prezève tèt li, pou l gen pouvwa kontwòl fè pitit li. Li ta sipoze bay chak fanm sa yon almanak, kote ke li fòme fanm sa sou metòd sa. Li pa, dayè li pa gen garanti vre, jan w di a fò moun nan gen yon sik regilye pou l pratike l. E se pa san rezon tou yo ba li non metòd planin familyal. Li pa revyen a fanm nan sèlman ki ta pou enfòme de metòd la, se fanmiy lan, mesye a avèk madanm ni ki ta pou vin pran fòmasyon, paske fanm nan deja gen tout chaj fanmiy lan sou po do l deja, sa ka rive yon tèl metòd jodi a l sonje demen l pa sonje, donk se yo, se lè de ki ta pou pran angajman sa kote ke nèg la lè l santi cheri èske w te sonje fè sa jodi a? Donk metòd sa nan non pratik li, li rele metòd almanak. E ki wòl ak responsabilite yon ministè tankou ministè kondisyon fanm nan ede medam yo menm pou yo ta kapab itilize yon metòd konsa ki natirèl e ki pa gen anyen ki ta kapab deranje l ladan? Fò n pa bliye ke kondisyon fanm li menm li gen yon wòl transvèsal. Li pa yon ministè de sèvis. Otomatikman n ap pale de planin se lasante nou wè. M panse alafen mwen m t ap gen pou m fè yon sentèz de tout atelye sa yo. Petèt alafen ou pral wè ke wòl kondisyon fanm se ta al jwenn avèk sante piblik, poze pwoblèm ke medam yo inyoran nan yon seri de metòd ki la pou yo, èske yo pa gen angajman, èske yo pa fè tèl bagay, paske mwen m santi m wont, se yon fòmasyon m te pran, se pa leta ki te menm fasilite m pran l, se te yon ONG l te ye, nou konn reyalite peyi a, donk se yon ONG ki te fasilite m pran l, pou m te al vilgarize l, leta pa janm envesti yon goud ladan l. Ou ka konprann. Donk mwen ka bo gen volonte. Kounye a li revyen a sante piblik li menm, se angajman sante piblik, sante fanm li revyen de sante piblik. Wi kondisyon fanm ka al chita avèk sante piblik pou poze pwoblèm nan. Men nou menm se je nou gen sou tout enstitisyon kote dwa fanm nan li la, li fèt pou respekte. Wi, mèsi anpil. E n ap travèse sou katriyèm gwoup la. Si m pa twonpe. Vle jwi dwa nou epi gen menm aksè nan resous agrikòl. Nou te gen yon ansanm de kesyon, n ap pran premyè kesyon an ki se, kòman separasyon tè ye nan zòn nan? Selon patisipan yo, nan separasyon tè nan zòn nan, selon nou, yo pran yon notab. Yon sèl repons. Èske tout kote yo, oubyen nan tout depatman nèt, se yon notab ki vin separe tè pou fanmi yo? Pou m reponn kesyon an, sètadi kòmsi pou nou menm, selon nou menm, sa vle di peyizan yo, kòm nou soti nan diferan kouch, ki fason kòmsi nou konn jwenn peyizan yo fè l, lè kòmsi ba yo yo gen pwoblèm diskisyon pou separasyon tè, yo toujou pran yon notab oubyen yon kazèk. E peyizan, yon moun ki responsab pou vini, pou vin fè separasyon an yo pou yo, pou evite plis diskisyon. Olye pou y al pran yon avoka pou vin gen 20 pousan, li pa twò favorab kòmsi pou peyizan yo. Se toujou yon notab oubyen yon kazèk yo pran vini vin fè separasyon an. Men lakay Wi, mwen, li kounye pa n ap fèt poze konsa. kesyon avèk tout moun ki la yo, kòm se sèl kote. Èske, pa egzanp, nan komin Okay oubyen nan anviwònman an, nan zòn ki rekile Okay yo, pa egzanp, nan zòn m petèt konnen yo, m pa konnen Senjan, Anikè, Kafoujout, lòt zòn yo, èske tè a separe egal egal? Èske pa egzanp si manman m se moun Okay, papa m se moun Okay, li genyen 3 pitit, 2 gason, yon fi, èske fi a li menm li jwenn menm kantite tè avèk gason an? Menm valè tè? Hein? Se 3 tèzyèm, se 3. Tel fanm, tel gason. Wi. Epi pafwa tou, kòman yo konn fè l, olye pou evite diskisyon. Si yo antann yo, yo gen dwa pran yon apantè, vin fè apantaj pou yo, epi chak moun rete nan limit yo. Mwen, se konsa m konnen yo konn fè. Mwen menm se Gon lòt moun ki t ap pale. Bon, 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 lòt moun. Pa konn gen pafwa Fanm ak gason. Fanm ak gason. Nan tè, e chak moun, si tankou y ap ba yon moun tankou la, yon sèzyèm tè, se tout moun k ap jwenn yon sèzyèm tè. Sa vle di, gason an p ap jwenn tan, epi fi a p ap jwenn tan. Se konsa l ye. Si paran yo ta kite yon ti pòsyon tè pou piti yo pa ka separe l, yo konn vann li. Lè yo vann li, yo mete l nan yon bichèt, chak moun jwenn menm kantite, menm santim yo divize l pou tout moun jwenn menm santim. Wi, mwen menm m soti nan gran sid. Tout ka, se pa toujou le ka. Sa nan di la, li pa nan tout ka. Mwen menm gen de pafwa paran yo kite tè. Mesye yo konn pase dèyè, si gen pitit fi yo vann yon pòsyon nan tè a san medam yo pa konnen. Aprè sa, manman m te rele l vòlè. Menm ke m te rele l vòlè, m pa t rele l vòlè, se sa l ye. Fò n di bagay la jan l ye. Petèt gen de ka yo mete tè yo fè l konsa, men gen de fwa, gen de fanmi, gason an pase dèyè li vann yon moso nan tè a, san medam yo pa konnen. Aprè sa, kounye a, si rete yon ti pòsyon ankò, lòt pòsyon an kounye a, si se yo 10, pou yo fann li, pou yo vann bay, pou yo separe pou 10, li menm tou ki te vann pi gwo moso a, li gen nan 10 la tou. E dèfwa konn gen anpil manchèt rale, konn gen kout limyè ki bay nan separasyon tè nan fanmi. Alò li menm men kòman l separe tè l. Granpapa m separe tè l, pa egzanp manman m, manman m se moun ki pa gen mari l ki kiltivatè, manman m pa gen anpil tè. Wè, li fè manman m kado tè lè l t ap marye. Wè, tout moun ki gen tè granpapa m se paske mari w se kiltivatè. Mari w plante tè. Alò, byen, byen granpapa m pa separe jan n ap di la. Wè, si papa m ap bay, pa egzanp, li granmè m, li gen 11 pitit ak granmè m, si l ap bay tè, li bay mesye yo, yo te senk, li bay mesye yo tè. Medam yo jwi de rekòlt tè a. Lè tout moun kòmanse gran, ou gen kay, ou gen mari, se si mari w travay latè, li bay mari w tè a, men se pa ou menm. Nou yo pa fè ce que de droit. Ensekirite ap fè raj nan peyi a. Sa fè gen plis vyolans, pa fè yon sa fè enpak sikolojik sou lavi tout moun. Menm si se te otorite, menm si wè y ap dirije peyi a konsa, sa fè yon enpak kanmenm sou yo paske m panse yo pa yo pa an pè. Sosyete a gen yon jan yo gade lè w ap travay ak lè w p ap travay. Se kòmsi nou se yon machin ki san limyè, san fren. Aspè pozitif la, nou wè revandikasyon. Repons Repons 1, Redui salè palmantè yo, privilèj yo. Etandone timoun se avni yon peyi, se pou otorite yo pran sa an chaj dè le depa, bon jan edikasyon, sante, nouriti, elatriye. Sante, travay. Mezanmi n ap pale ansanm. Nou di w yo wi. Wi, m ap tande, e pa mwen k ap ekri a men moun ap tande. Travay pou fanm yo, konsa gen enterè pa t ap ka pèdite, pa egzanp, fè pitit. Paske lè w ap travay, ou pa gen sèks, y ap fè bagay, konsa evite fè. Non, gon lòt bagay ki ka ede w pwoteje dwa fè pitit ou, e pa pa fè bagay. Pa fè bagay pa ka ede w. Hein? Non, men kounye a tou kò w bezwen plezi. Non, se pa abstinans sèlman, gen nou sot di. kisa w pral fè? Aprè demen, kisa w pral fè? Men lè w pa gen orè de chapant, yon orè de travay. Si mwen pa manje jodi, w ap panse pou demen w ap manje? Epi, kounye a la menm, depi mari a nan kay la, li p ap fè anyen tou, se tout lajounen kouche, fè bagay. Sa ka rive w kouche pa fè bagay, pa vre? Sa ka rive w kouche pa fè bagay. Depi w kouche, kon di mizik la ki di, depi m wè w cheri m wè kabann. N ale pi lwen, nan fè bagay, spèm nan. Lè w ap fè bagay, ou libere yon sibstans ki rele adrenalin. Se lè w ap fè bagay, adrenalin nan li ede w lite kont strès. Imajine w, imajine w yon moun ou chita, ou fè jounen nan kay. Strès ap touye w, ou razè, ou pa manje. Alòske lè w fè sèks, a chak fwa ou fè sèks, ou libere kòmsi sibstans ki rele adrenalin nan gason libere l, ki pèmèt ou diminye to de strès ke w genyen an. Kòm lè moun nan pa al travay, imajine w moun nan fè jounen nan kay, se sou kabann, fè jounen kouche sou kabann. Li pa gen lòt lide ke sèks, e alòske sèks nan li ede l pou l retire un peu strès. Donk, li pi bon, nou t ap ankouraje kòmsi pou moun yo ta kreye plis anplwa pou moun nan yo, paske lè moun nan ret lakay li, li wazif, li pa fè anyen, li pa gen lòt lide ke fè bagay paske li ede l. Batay nan sa nou rele parite a 50-50. Bon, sa se yon gwo defi. N ap remèsye madam nan, nou te sou Kòbe Pwat Ayiti, se emisyon pa w la. N ap di w yon gran, gran remèsiman paske rezon nou menm nou la, nou vin sipòte fanm yo paske se nan zantray yon fanm nou te sòti. Madam, nou remèsye w anpil. Dakò, nou menm tou nou remèsye nou. Mèsi paske nou te la avèk nou. Epi m panse n ap kontinye swiv atelye a. Bon, n ap kontinye swiv atelye a paske jodi a, anpil fi ap viktim pa vyòl, pa vyolans nan travay yo, kèlkeswa kote yo ye, nan sa, kèlkeswa sa yo pran kòm aktivite. Nou menm sa vin sipòte fanm, m vle tout nèg menm jan avè m respekte fanm. Se yon bèl bagay lè w respekte madanm ou, bon, se yon bèl bagay lè w respekte yon fi ki nan lari oubyen yon fi k ap sove lavi pitit li lè w gen respè pou li. Nou la a, n ap swiv nan FRCAM nan, la a n ap pote soutyen nou. Pran repòtaj antre lakay ou. Al like paj ou, gade l, pataje l, gade tout Zenith ap pote l pou ou lakay ou. Mèsi anpil. Ann swiv.